M ap bay espwa toutan bri. E se Ayiti misye ap pi byen regle bagay yo pou mwen. Bay misye, men m pa janm rele misye tou non man. A nèg tomato sa yo fucking. Ok. Espwa toutan. Bay misye bro. Kout nimewo fuck ya, e pa espwa, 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 espwa. Si gad kòman m razè. Genlè ane 2020 sa pap bon mwen menm non. Ta sanble m te nan kloure Jezi an tou. Gad telefòn m ap sone wi. Kiyès sa? Dead Flow. Misye pa janm ban m bri non man. Lè m rele l li pa pran apèl mwen. Yo Dead Flow sa k ap fèt? Yo poze Tcho. Ah ou pa janm ban m bri non man. Se pa fòt mwen non man. Konn sa m di w ki fè m pa ba w bri. Oubyen di w konn kòman bagay yo ye bò isi a man. Vrèman pa gen tan kolòn. Pa gen tan, baz, m pa manti, m tèlman bezwen w la pou regle yon bagay mwen, anfen kolòn. Ok, kisa w ta vle m fè pou ou? Baz, mwen gen yon patnè man ki sove avèk kòb mwen, m pa ka di w kot misye ale. Èske se Ayiti, èske se Meksik, ou konnen nan moman la, Ayisyen Chili ale Meksik dri gang. Sa vle di, m oblije ba w bri pou jere sa mwen. Aye, dayè kote isit monte, nou tout tèt sous nan bouk la, n ap pran plezi nou. So, m oblije ba w bri pou jere sa mwen menm. M pa konn kòman w ap jere sa. W al ka yon gang pou tiye misye mwen gang. Al tiye nèg pou ka ougan, nèg sove ak kòb ou. Oh, avan pou nèg lan te sove monchè, se yon fòkè man. Menm minit ou pa met mwen man, menm kòb ou pa voye pou mwen man. W ap di m bagay sa man. E pa mete m pa ta met minit pou ou frè. Konn sa m di w, m pale ansanm avè w pa gen tan monchè. Man, monchè, telefòn mwen a 2% la man, se pou m pale a madanm mwen man, m pap ka ret avè w papa. Pa bliye non, nou te leve Tomazon ansanm man, ou pa janm voye je sou mwen, a monchè, ou fòkè m fòkè tou. Kolòn. Shit. Se kou apèl la nan figi m man. Kèt, sa w fè la man? Oh. E m poko gen kòb pou m jere lobo, pou m jere avyon mwen non man. Fuck man. Ah. E m fòkè vre, m pa, m bay misye bri, kou m bezwen pou m tiye patnè a mwen, m ba l bri an. M oblije deplase m ale man. Se wòl m pap jwe non li menm. Bagay sa, e la m jere afè Anèl mwen menm. Gade piti sa la. Alo frè. Yeah, yeah, my nigga big boss Lobo. Ah, ou pat vle ban m non an monchè, ou te di m nèg lari a. Ou konnen depi m ap anrejistre nimewo a, m ap tou monte. Mwen prese de Lobo best. Ya, bon m di w bro, resi m voye ba ou a man. E 500 000 pesos li ye baz. Ay mwen m voye l ou li l ou pa di m anyen. Wi m wè w fè depósito a, e sa cho. Wi, 500 000 ou jwenn. Sa k genyen menm? Ya, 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 se mwen k voye l. Patnè Maxi a. Men ou ki lè w ap jere menm? Pou bagay la, m ap gentan jere sa byen rapid monchè. Yon bagay pap pap monchè. Jis ban m yon dat fiks epi n ap kontre pou n al jere bagay yo. Ou konn sa m di w? Anyen pa cho non, non mèt tann mwen m ap jere sa man, ou kwè nan mwen non, cool bro. Yeah man. M tande afè lajan ap pale papa. Fò m jwenn nan kòb sa wi dòk. Fò w jwenn nan kòb sa w ap ede m fè dil la? Kòman sa oh. Dil lanmò k ap jere. Non men m ap fout pale enben. An pasan papa m ap bezwen w ou gen pou ougan lòt semèn nan wi. Ougan? Wi. Konnen figi w di w ka ougan wi. M pa gen pwoblèm non baz. Eske w ap jere w ap byen jere m? Mwen menm? Ay di. Ay fò m jwenn yon bon ti bagay nan kòb la baz oh. Fò w jwenn yon bon kou wi. Oh, wè afè lajan k ap pale. Men ok, men fò w ban m bon sèvis tou wi papa. Oh, ou konnen pa gen wòl nou pa jwe nou menm. Ok, pa gen cho non. Bon bagay nou pa fè nou menm. Men ok frè. Pa gen cho non menm. Yo, se m delivre, se m delivre, m delivre. M ap jere ala mwen. Fòk pwès wa tout tan monchè. Lage m, m gentan antre a, m frèt man. La, la. Yo, pandan se tan w ap jwe a la menn, gon mòde fòkè k ap tann mwen bò plas lan la, m ap vini tande. B, pa gen cho non men m ap enjoy mwen la papa. Ah, ou konnen, mwen men e da de dil mwen viv papa. M ta pale kolòn. Kèt! Pa janm wè nèg yo non. Bay piti a yon randevou avan yè, li blo randevou a. Lobo, m santi yo voye kòb la pou Lobo paske m rele l, li bèdèf. Monchè apèl mwen blèdè. Ok. Pa gen pwoblèm non. Kontwòl yo menm. Nèg yo genlè panse m pa gangstè tout jan non. M ap fè, gade, m ap fè yo benyen nan san yo. Paske m pa gen kontwòl yo menm, y ap blo m. Sa m bay randevou, sa yo voye kòb ale. Ok, ban m tann lobo a la li menm, paske l p ap pa pase nan blòk la menm jodi a la. Bon, sa ap mache fè moun pou mwen, ou depi avan yè, yo voye kòb ban mwen, li bezwen m, ban m randevou, m pa janm vini. Anyen non. Zanmi m twò zanmi n wi. Ferry. Sa k genyen frè? M wè w ap flush apèl mwen granmoun. Flush apèl ou? Yep. Pou sa la? Ah. Yo frè m e pa vrè. M wè w ap ban m randevou sou randevou, m pa nan afè avè w. Kòb tonbe nan men w. Kounya e bon zanmi piti w ye? Ki piti? Piti bekàn nan. Misye ap griyen dan. Yo, m pa t janm pa t zanmi piti an non. Piti an piti zòn nan li ye. Ou renmen souri. Mwen m depi m ri papa e pa lè m fè wi. Ou konn sa? Sa w di? Ban m kòb la. Konbyen kòb piti patnè a voye ba w? Patnè k ap chache Maxi a. Patnè k t ap chache Maxi. Piti nwa. Ti vòlè k t ap chache Maxi a wi. Piti nwa? Wi. Misye ba w kòb yo. Misye ba w kòb monchè. Yo zantray prete m 4 wa m al achte yon bagay. Yo ki bagay 4 wap vin dim la fè w pa konnen m bagay 4? Ou ap banm manti man. Ki manti m ba ou? Piti a fè de bostwa pou ou gen. Ki piti? Piti kap chache maxi a. Oh oh ou dèlè fou. Ou tonbe sou tèt wi. Mwen depi lè w fin banm bekàn nan m fin al manje lakay ou an ou chanje ou dèyè vire tout gen m nan men moun pa vre? Oh ou poko kanpe sou fake ansanm avèm tou? E kòb piti bekàn nan ou pa manje tout kòb la? Non jiska prezan m poko touche non. Anben epi mwen vin dèyè kòb nan menm. Viw oubyen kòb la? Oubyen ou mennen m nan lidel la al achte? Oh, mennen w nan lidel al achte? Fanm ou ye? Mennen w al achte a sa m pral benefisye ladann. Zanmi w bezwen gate kounya. Zanmi w bezwen gate. Ah, m pa bezwen gate zanmi monchè. Èske ou pa ou pa ban m kòb la? E si m zoom ou? Silvouplè like pataje kòmante epi. Mwen nan nou Met fòs mwen nan nou al abòne channel la like paj Facebook la ki se Atis Delflo officiel m wè m pa bouche l Atis Delflo YouTube la abòne. Mezanmi men kijan pou nou abòne channel YouTube la se jis al sou YouTube epi make Atis Delflo ou klike sou li epi Ou klike sou s'abonner si telefòn ou an anglè lap make subscribe, si l sou espagnol lap make suscríbete.